Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè n ap gen pou nou tonbe sou videyo a. M ap di a chak grenn moun, mèsi pou sipò nou ki toujou gade videyo m yo jiska lafen, pataje avèk yon zanmi, epi kite yon ti kòmantè. Mwen renmen sa anpil anpil, mwen apresye sa, e m pa konn kijan pou m di nou mèsi pou sipò nou. Videyo m pote pou nou jodi a se videyo Manman Blondedy avèk Blondedy Ferdinand ke tout moun konnen. E nou ka wè yè Manmi Carole te live sou Facebook, li t ap esplike kisa ki genyen antre li menm avèk pitit li e kijan li pa renmen D-Perfect pou Blondedy e li p ap janm renmen l pou Blondedy. Li te fè anpil tan ap pale de sa e li te tou esplike anpil bagay ke Blondedy kite ki pase antre Manbo Similòm, jan Blondedy mete Manbo Similòm anvan, e sa vrèman fè m mal paske Manbo Similòm derespekte Carole anpil. E Carole menm arive fè konnen ke sa p ap rete konsa. Paske se li menm ki te pouse pitit li, li te fè 9 mwa, 10 lalin nan vant li, e pou yon manbo panse ke jis paske ou bezwen popilarite sou do pitit li, w ap bay pitit li kòb, ou ka panse ke ou ka achte pitit li. Li fè konnen ke li pa dakò sa e li p ap janm dakò l. E li menm fè konnen ke bagay la p ap rete konsa paske se granmoun li ye, fòk li pran wòl granmoun li. E li te bay tout ti detay ki genyen jan Manbo Similòm te konn ap sal non l sou Facebook, mete dosye pou li, yon pakèt bann pil bagay ke Blondedy ta sipoze mete fen ladan l. Men Blondedy, nou tout konnen ke li renmen lè moun ap pale de li anpil, ke byen ke mal, li p ap janm di anyen. E li ta prefere pou moun yo kontinye pale paske pou biznis li ka mache pi plis. E Carole te di pou tout jan li te soufri pou pitit sa, e pou li mete yon queen sou Facebook, li mete yon queen nan mond lan, e pou nou panse ke l ap just kite l ba nou manje konsa. E li te toujou di, li renmen pitit li, l ap toujou renmen pitit li, pa gen anyen ki pral fè l pa renmen Blondedy. Li jis fè konnen ke li pa renmen D-Perfect, men oparavan yo te konn pale. Men li vin pa renmen D-Perfect, se paske Blondedy te di l, men sa manman D-Perfect di, ke li pa t repete pawòl la, men li menm avèk Blondedy konnen kisa ki te pale. E l te menm arive fè konnen ke Manbo Similòm te fi l pou D-Perfect, moun li yo, e ke Manbo Similòm se achte l ap achte Blondedy, paske li bezwen Blondedy pa janm pale avè l vre. Men li fè nou konnen tout lè li te Ayiti, jan li te toujou konn okipe pitit li. E wi, ou konnen depi w vwayaje nan yon peyi ke sa p ap menm jan, jan pou ta sipoze voye pou timoun nan, depi w poko gen papye, ou p ap ka fè tout demach sa yo. Men sa pa rive ke li pa t, se pa kòmsi li pa t janm voye pou pitit li. E li toujou di, pitit li te toujou al nan bèl lekòl, bèl kolèj. Men si sa rive ke se sou entènèt la ke Blondedy ap vann yon moun ke li pa ye, men sa pa gen anyen pou l wè avè li. Li te menm arive fè konnen ke li rele Manbo Similòm nan kot. Li di konsa pou tout jan w derespekte m, ou joure m nan devan m, ou joure m anpil lòt kote, e pitit li a pa t janm fè anyen, li santi l te blese, so li di li ale nan kot avèk Manbo Similòm ke nou tout konnen sou entènèt la. E li di gen anpil moun tou ki nan konplo, se gwo maji ki fèt, ki fè li menm avèk pitit li dozado. Men li menm arive fè tou konnen ke li se levanjil, l ap priye, li pa ka pran nan bagay sa yo, pa gen bagay konsa. Se de jenou l li konnen, so l ap make sure li priye pou li pran pitit li back nòmalman paske Blondedy gentan gen 3 timoun, li ta toujou renmen toujou rete grann timoun yo pou l toujou pase tan avèk yo. Li di li p ap kite bagay zen Facebook, bagay zen sou entènèt la gate relasyon l avèk Blondedy. Li di li renmen Blondedy anpil, anpil, anpil. E tout moun k ap fouye bouch nan pawòl la gen pou wont. Paske nou toujou konnen, yo toujou di, fanmi rete fanmi. Yo ka fè pakèt bann tan fache, yo ka fè pakèt bann tan ap goumen, men eseye pa fouye kò nou twòp nan zen moun yo. Paske jou pou yo byen, y ap byen san grate tèt, paske manman p ap janm mòde pitit li jis nan zo. Wi, nou tout konnen ke jan Manmi Carole ap big up Flow Nation yo, lòt nation yo, pil nation yo, men li pa janm bliye salye Naders yo tou, ke tout moun konnen. E li te menm arive prèske kriye nan live la pou li wè jan sitiyasyon an vin pran entènèt la, e se pa yon bagay konsa li t ap janm swete. Li te toujou di li pa t janm vle nan zen avèk pitit li, sitou gen anpil moun ki te toujou konn ap pale anpil. Men Blondedy Ferdinand pa kyè. E li s on moun se tèt li sèlman li wè, malgre li gen ti bon kalite. E m ap di nou tout mèsi ki te pran tan nou, pran san nou pou nou gade ti videyo a jiska lafen. E pa bliye ede m pataje, kite yon ti kòmantè, kite yon ti like pou nou ka toujou jwenn bèl ti videyo.